Alléluia, béni soit l'Éternel, Dieu très haut, Dieu saint, Dieu redoutable, le rocher des siècles. Papa nou ki anwo nan syèl yo, ou menm k ap domine sou tout chè, ou menm ki ap domine, ki se mèt tout espri. Nou pwostène nou byen ba devan w nan lè minwi sa, Senyè. Nou pwostène pou nou kapab egzalte non w. Nou pwostène, Senyè, pou nou glorifye non w. Nou di w mèsi pou jounen yè la. Mèsi pou nouvèl jounen sa ki kòmanse. Mèsi pou gras ke w akòde nou. Mèsi pou favè ke w akòde nou. Mèsi, Senyè Dye, pou pwoteksyon w nan lavi nou. Mèsi pou lespri w. Mèsi pou favè w. Mèsi, Dieu de gloire. Mèsi, Dieu de bonté. Mèsi, Dieu de compassion. Mèsi, Dieu de miséricorde. Ou menm ki panse avèk nou, ou menm ki pa janm abandone nou, ou pa janm lage nou, ou pa janm kite nou pou kont nou, ou toujou la pou nou, ou toujou sipòte nou, ou toujou ede nou. Ou toujou vin pote nou sekou, ou toujou vin ban nou apui. Nou beni non w, nou glorifye non w. Mèsi pou sa w ye, Senyè. Ou se Bondye, Bondye imyab, yon Dye ki pa ka chanje, yon Dye ki pa ka fayi. Ou se yon Dye enkonparab, dans l'incomparabilité de Dieu. Seigneur, nous voyons que, Seigneur, tu es incomparable à quiconque. Tu es le Dieu élevé, tu es le Dieu grand, tu es le Dieu tout-puissant, tu es le Dieu merveilleux. Seigneur, nou pwostène pou nou rann ou aksyon de gras. Bondye m nan, nou pwostène devan non beni w, devan non sen an, devan non pwisan w lan, devan non redoutab ou a, devan non mèveye w la, Seigneur. Yahweh Shalom, le Dieu de paix. Seigneur, tu es le Dieu de compassion, tu es le Dieu compatissant, tu es le Dieu riche en bonté, tu es le Dieu omniscient, tu es le Dieu omnipotent, omniprésent. Seigneur, merci paske w rekonsilye avèk nou an Jezikri, ou ban nou lapè avèk ou. Nan Jezikri, nou vin gen, Senyè, lapè, nou rekonsilye, nou di w mèsi pou rekonsilyasyon an, Pè de glwa. Nou vin di w mèsi pou byenfè yo nan lavi nou. Mèsi, Bondye, pou nwit yo, mèsi pou jou yo, mèsi pou chak segond, mèsi pou chak grenn mwa, mèsi pou chak grenn ane, mèsi pou chak grenn minit, mèsi, Senyè, pou chak moman, moman bon, moman move ki pase nan lavi nou. Nou beni non w pou sa, nou egzalte non w, nou mayifye non w, nou pote kè nou ba ou. Nou pa gen lajan pou nou ba ou, car lajan, Senyè Dye, se pou ou. L'argent t'appartient, Seyè Dye, men nou pote kè nou, lespri m, nanm mwen, kòm ofrand damou pou m vin di w mèsi, mèsi pou byenfè w yo, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou bonte w, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi Bondye, paske w pa janm sispann panse a mwen, ou pa sispann panse ak fanmi nou, ou pa sispann pran swen nou, ou pa sispann delivre nou, ou pa sispann sove nou, ou pa sispann brize plan mechan pou ban nou sekou. Nou beni non w, Seyè, nou di w mèsi. Senyè, sèvitè a gen rezon pou di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Oui, Seigneur, j'aime l'Éternel, car il m'a fait du bien. Senyè, ou tèlman fè byen pou nou, lespri nou twò piti pou kenbe yo, tèlman w fè byen pou nou, e Senyè, nou pa ka pote yo tèlman yo anpil. Nou glorifye non w, nou egzalte non w, nou mayifye non w, nou beni non w, le rocher des siècles, à toi la gloire, le règne et la puissance. Senyè, nou pwostène pou nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo, padon pou inikite nou yo, padon pou sa nou fè ki mal, padon pou sa nou fè ki pa bon, padon pou sa nou di nou pa t dwe di, tout sa nou panse nou pa t dwe panse. Padon, Seyè, nou konsyan nou ale lwen w, nou konsyan nan, Seyè Dye, nou peche kont volonte w. Pafwa, Seyè Dye, nou fè sa ou pa dakò, nou di sa ou pa dakò, nou reflechi ak sa ki enpi, nou mande w sanktifye nou, car ce que Dieu veut de nous, c'est notre sanctification. Seigneur, sanctifie nos cœurs, sanctifie nos âmes, sanctifie nos pensées, sanctifie nos consciences, Seigneur Dieu. Par le sang versé de Jésus, pirifye nou e ranpli nou ak prezans ou, ranpli nou ak gras ou, ranpli nou ak favè ou, ranpli nou ak glwa ou, anime nou de ton esprit, anime nou par ta puissance, anime nou par ton onction. Senyè, nou bezwen prezans ou nan lavi nou, nou grangou pou prezans ou. Menm jan sèvitè a chante, j'ai soif de ta présence, le divin chef de ma foi, j'ai soif de ta présence, j'ai soif de ta présence, j'ai soif de ton onction, j'ai soif de ton amour, j'ai soif de ta paix, j'ai soif de ta gloire, j'ai soif, Seigneur, Père de gloire, nou swaf prezans ou, se prezans ou ki ka pase chagren nou yo, se prezans ou ki ka pase, Seyè, pèn nou yo, se prezans ou ki ka konble vid nou yo. Fè nou kado prezans ou, nou bezwen prezans ou, Lespri de Dye, ou menm ki an misyon sur la terre, ou menm ki la jodi a, Sentespri, k ap mouvmante nan legliz la, k ap bay legliz la libète, jiskaske w mennen legliz la ale dans les airs vers Jésus-Christ. Men nan lè sa, nou reklame prezans total ou nan lavi nou, prezans manifestasyonèl ou, Pè, nan lavi nou, pa mwayen Sentespri a, à la manière d'apôtre Paul, à la manière de l'apôtre Jean, à la manière des autres. Père de gloire, nou vle Sentespri ou kouvri nou, ranpli nou, kouvri nou avèk nou, Seyè, nan lè sa, Père de gloire, nou vin devan w, Seyè, avèk frè nou yo, sè nou yo an Ayiti, k ap soufri, paran nou yo, Bondye, ki an gran difikilte. Premyèman, nou di w mèsi pou lavi ou ba yo, mèsi pou pwoteksyon ou ba yo, Pè, mèsi pou kouvèti ou fè pou yo, Pè. Ou pa kite okenn malè rive yo, ou pwoteje yo, ou prezève yo, ou sekirize yo, malgre bal ap tonbe tout bò pa bò, malgre grangou, malgre lamizè, malgre bagay la pa dous, men ou pran swen yo, ou pa kite yo sèl. Nou beni non w pou sa. Senyè, nan lè sa, nou prezante devan w pou nou vin di w, Pè de glwa, repann byenfè w yo sou nou, repann byenfè w yo sou pitit ou yo, repann gras ou sou pitit ou yo, repann pwoteksyon w, Seyè, Pè de glwa. Lòske Danyèl t ap lapriyè, amèn, alelouya, nou wè zanj lan te desann, Pè de glwa, zanj lan di Danyèl, depi lè w te pran pozisyon pou w t al lapriyè, mwen te gentan gen repons lan pou m te pote ba ou, men m te anpeche. Amèn. Anj pès la te bare m pandan 21 jou. Se Mikayèl ki te desann vin pote m sekou. Pè de glwa, nan lè sa, nou bezwen sekou. Nou santi nou antrave, nou santi nou debousole, nou santi nou oprime, nou santi nou kwense adwat agoch, nou santi ènmi a nou, ènmi a met presyon, ènmi a ap miltipliye atak yo. Pè de glwa, nou mande w viktwa, nou mande w viktwa, Seyè, nou mande w bakòp, Senyè, batay pou nou, Bondye. Pè de glwa, nou mande w viktwa, menm jan w te voye Mikayèl pote sekou a anj lan k t ap pot repons bay Danyèl. Konbyen fwa w voye repons ban nou? Demon yo kanpe, Bondye, pou nou pa jwenn repons. Konbyen fwa ou siyen liberasyon nou, ou siyen deblokaj pou nou, ou siyen siksè pou nou, ou siyen delivrans nou pou nou, men ènmi an kanpe sou wout nou nan lè minwi sa, Pè de glwa, dans le puissant nom de Jésus-Christ. Nou mande w, Seyè, kèlkeswa demon ki ta kanpe sou wout nou, se pou w ranvèse yo, ranvèse yo ak dife, ranvèse yo ak dife, ranvèse yo avèk dlo, ranvèse yo ak dife, ranvèse yo ak tanpèt, ranvèse yo ak gwo van, dans le puissant nom de Jésus-Christ. Pè de glwa, nan lè minwi sa, kèlkeswa espri fènwa, espri, Seyè Dye, demonyak ki kanpe pou bare wout nou, ki kanpe pou mete nou an reta, ki kanpe pou bloke nou, nou mande w detwi yo dans le puissant nom de Jésus, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel leur chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Seigneur, pousuiv yo. Seigneur, mete yo an dewout. Seigneur, ban nou viktwa. Ban nou viktwa sou fòs fènwa. Ban nou viktwa sou fòs laspik. Ban nou viktwa sou fòs demonyak. Ban nou viktwa sou fòs satanik. Ban nou viktwa sou fòs malefik. Ban nou viktwa, Pè de glwa. Nou mande w kanpe pou nou, Seigneur, dans le puissant nom de Jésus. Delivre nou anba fòs fènwa yo. Tout Seyè Dye, tout espri ansestral ki kanpe, Bondye, k ap rale nou fè bak, ki mete nou an reta aswè a, Bondye, nou mande w pase avè nou, pase avè nou, pase avè nou, fè limyè w briye sou lavi nou pou nou avanse, Pè de glwa, Pè de glwa, dans le puissant nom de Jésus. Nou leve, Seyè Dye, sèvitè w, frè Moïse, ba ou nan lè sa, Bondye, ki santi l kwense, li santi l bloke, li santi espri a ènmi yo mete l an reta, nan lè sa, Bondye, nou mande w delivrans pou li, nou mande w liberasyon pou li, nou mande w viktwa pou li, e Seyè, tout espri an reta ki sou lavi sèvitè w, se pou w brize. Brize yo dans le puissant nom de Jésus. Brize yo, brize yo par le feu, brize yo par le feu, brize yo par le feu, par ta puissance, L'éternel, délivre-nous par ta puissance, délivre-nous, Seigneur, par ton bras étendu, donne-nous ton secours, donne-nous ton assistance. Nous avons besoin de toi, Senyè Bondye m nan, kanpe pou nou, Seyè. Lènmi an, Seyè, bare nou adwat, pase avèk nou agoch. Yo bare nou agoch, pase avèk nou adwat. Seyè Dye, fè wout pou nou. Seyè, nou pa gen a ki kriye, a ki ale, menm jan w te fè pou David. Bondye, dans le psaume 3, David te gen espwa. David di, Seyè, oh Dieu, tu élèves ma tête, tu es ma gloire. Letènèl, ou se glwa nou. Glorifye nou nan Jezi, glorifye nou nan ou, glorifye nou nan ou, glorifye sante nou nan ou, glorifye vi ekonomik nou, glorifye vi sosyal nou, glorifye vi finansyè nou, glorifye, Senyè, vi fiskal nou, glorifye vi espirityèl nou, glorifye nou nan ou menm, glorifye nou nan ou menm, glorifye vi sosyal nou nan ou menm, Senyè. Nou mande w la glorification au nom de Jésus. Ban nou sante, Bondye, ban nou sante fizik, ban nou sante mantal, ban nou sante ekonomik, ban nou sante finansyè, Pè de glwa, pou glwa non w, Seyè. Nou mande w delivre nou, sove nou, sove nou nan lè sa, Bondye, kèlkeswa espri demon ki kanpe sou wout nou pou bare nou, pou bare repons nou, Bondye, nou mande w brize yo, brize tout espri demon ki kanpe pou bare repons sèvitè w, ki kanpe pou bloke sèvitè w yo, Bondye, se pou brize yo. Pè de glwa, nou leve peyi Dayiti ba ou, nou leve fanmi ayisyèn yo, se pa de demon non Bondye, se pa de fòs fènwa non Bondye, ki lage pou bloke pèp la, yo bare nou adwat agoch Bondye, nou mande w tanpri Seyè, kanpe pou nou nan lè sa, batay pou nou Bondye, batay pou nou Bondye, ranvèse tout dyab rasyal, ranvèse demon nan fanmi, ranvèse demon nan fanmi, ranvèse demon nan bitasyon, ranvèse yo Bondye, tout vye demon k ap reklame sèvitè w, k ap reklame pitit ou yo, ki mete yo kokobe, ki mete yo chita, yo pa vle yo pase, yo pa vle yo grandi, yo demon yo pa vle pitit ou yo avanse, demon yo kenbe nou an esklavaj, yo kenbe de pitit yo nan mizè, tout sa nou manyen pa ka mache. Letènèl, nan lè sa nou mande w deblokaj, nou mande w Senyè, fè yon bagay pou nou Seyè, fè yon bagay Senyè, fè yon bagay leve kanpe pou nou, nou santi nou elas, nou santi nou bouke, nou santi nou fatige, nou santi nou vle dekouraje Bondye, lè chak sa nou manyen, nou pa kab mache, nou santi lawont, nou santi lopwob, nou santi nou Seyè Dye, o Pè de glwa, nou santi nou oprime, Pè de glwa, pote nou sekou, pote nou sekou, donne-nous ton secours, car Seigneur Dieu, notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nan lè sa, se pou filè a wonpi, tout filè dyab te tann, se pou yo kase, tout filè dyab te mete, se pou yo chire, dans le puissant nom de Jésus. Tout filè dyab rasyal te tann, chire, tout filè dyab lamizè chire, tout filè dyab nan dyab povrete chire. Le puissant nom de Jésus, chire, Seigneur Dieu, chire tout filè dyab maladi, chire dans le puissant nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, tout vye espri blokaj, tout vye espri blokaj, nou chire yo, nou redwi yo a lenpwisan, nou redwi yo a lenpwisans, nou redwi yo a lechèk, dans le puissant nom de Jésus, nou reklame temwanyaj nou nan lè sa, Senyè, se pou tout sa nou fè manyen, tout sa nou manyen reyisi, paske pawòl la te di nou, Senyè, tout sa nou manyen n ap reyisi, nan Jozye premye vèsè 8, depi nou rete nan pawòl ou, e se pawòl ou n ap ansenye, se pawòl ou n ap medite, se pawòl ou n ap pale, Pè de glwa, dans le puissant nom de Jésus, nou mande w ouvè vàn benediksyon w, ouvè vàn benediksyon w, ouvè vàn laglwa w, ouvè vàn laglwa w sou lavi nou, ouvè vàn limyè w sou lavi nou. Tout kote fènwa kouvri, se pou limyè w rantre. Tout kote fènwa bare nou, se pou limyè w rantre. Dans le puissant nom de Jésus, se pou limyè w la rantre nan nanm nou, limyè w la rantre nan lespri nou, limyè w la rantre nan kè nou, limyè w la rantre nan vi sosyal nou, limyè w la rantre nan vi ekonomik nou. Pè de glwa, ou pa konn lave yon bò pou kite yon bò. O, amèn. Ou pa konn lave yon bò pou kite yon bò sal. Pè de glwa, Pè de glwa, lave nou tout antyè, lave nou tout antyè, delivre nou tout antyè. Ou pa konn delivre yon bò pou kite lòt bò a mare. Ou p ap delivre nou yon bò pou kite lòt bò a anchene. Pè de glwa, nan lè sa, nou mande w dans le nom de Jésus, délivrance, délivrance, delivre nou, Senyè. Nou va rann ou glwa, nou va rann ou aksyon de gras, nou va rann ou louwanj, nou va gen temwanyaj, Pè de glwa, nan lè sa, Pè de glwa, kèlkeswa moun ki anchene, moun ki anmare, libere, moun ki mare anba kòd Satan, moun ki mare anba kòd lamizè, moun ki mare anba kòd povrete. Gen moun, Seyè Dye m nan, se kòd lanmò dyab mare lakay yo. Gen moun se kòd lamizè, gen moun se kòd mandyansite. Dans le nom de Jésus, nan lè sa, se pou kòd yo kase, se pou kòd yo kase, se pou kòd maladi kase, se pou kòd povrete kase, se pou kòd lamizè kase, se pou kòd ranyon kase, dans le puissant nom de Jésus. Pè de glwa, nou mande w delivrans pou pèp ou a. Alelouya, par ta puissance, Seigneur, par ta main, par ta main puissante. Seigneur, par ton bras étendu, Seigneur, alléluia, par ta puissance curative, geri pèp ou a, nan lè sa, geri moun ki malad, gen moun ki malad, Senyè, se demon ki fè yo malad, gen moun k ap soufri, se demon ki jete maladi sou yo, Pè de glwa, libète, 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 délivrance, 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 dans le puissant nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, Père de gloire, pawòl la di, c'est l'Éternel qui guérit de toute maladie, dans le nom de Jésus, geri nou, Seigneur, geri pèp ou a, bay pèp ou a sante robuste, paske kò nou se tanp Sentespri a, Pè de glwa, antre nan kò a, pwodui lasante, pwodui lasante, pwodui lapè, pwodui lajwa, pwodui lavi, dans le puissant nom de Jésus, Père de gloire, kèlkeswa moun, Senyè, nan lè sa, ki antrave, gen moun ki dekouraje, gen moun ki oprime, gen moun ki debousole, Père de gloire, tu donnes de la force à celui qui est fatigué, tu augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance, ogmante fòs pèp ou a, ogmante enèji, enèji pozitiv, enèji pozitiv, enèji pozitiv, enèji pozitiv, pou nou fè wout la, enèji pozitiv, pou nou mache vè la glwa, la glwa, la glwa, la félicité de Dieu, dans le puissant nom de Jésus, Père de gloire, tout solèy fè nwa, tout solèy tenèb ki limen sou lavi nou, au nom de Jésus, nou chanje yo an solèy limyè, dans le puissant nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, Senyè, ke laglwa w briye sou nou, ke laglwa w limen sou lakay nou, ke laglwa w briye sou fanmi nou, ke laglwa w briye sou pitit nou, ke laglwa w briye sou madanm nou, ke laglwa w briye sou frè nou yo, ke laglwa w briye sou ministè nou, ke laglwa w briye sou ministè nou, glwa w briye, ke glwa w briye, ke glwa w briye, Senyè, nou vle delivrans ou, nou vle viktwa w, nan lè sa, Senyè, pote nou sekou. Dans le nom de Jésus, Pè, nou priye w, nou mande w sekou, nou priye w, nou egzalte w, puisqu'à toi seul soit la gloire, la puissance, la majesté au siècle des siècles.